Yo, m pa konnen, se premye fwa m ap fè videyo sa, n ap pale de, m vle pale de relasyon. Lè yon moun nan relasyon, nan relationship. Sitou pou nou menm Ayisyen, nou abitye avèk, lè w nan relationship avèk yon fi, ou espere pou fi a fè manje, ou espere pou fi a lave rad ou, fè lesiv, kisa ankò? Ou espere pou li netwaye kay la. Men, lè w vini bò isit la, yo pa konsa, man. Yo pa konsa. Si w jwenn yon fanm ki konn fè manje bò isit la, fòk ou si ke ou veye lè l ap fè diri sa. Yo, yo pa lave diri a. Non, yo pa lave diri a. Yo pran lwil, yo mete nan chodyè, epi yo mete diri a nan lwil la, yo griye diri a, epi apre sa yo mete dlo ladan. Bruh. Shit is nasty, yo. But yeah, so, li pa menm jan. Lè ou vle nan yon relasyon avèk yon fi, yon Ayisyèn, oubyen yon fi ki pa bò isit. Li pa menm jan. Sa fè mwen di li pa menm jan, se ke matirite nou genyen, tankou Ayisyen, Jamayiken, bagay sa yo, yo pa ka konprann sa bò isit la. Lè ou twò nice avè yo, yo panse w egare. Men lè w fache, yo di w konsa ou fou, ou crazy, you know, your island niggas are crazy, you know what I mean? But, lè w fè nou fache, se pa vle nou vle fache, nou just fatige avèk salopri n ap fè yo, medam. Men lè w jwenn ou avèk yon Ayisyèn tou, men gen de seri de Ayisyen lè yo vin isit, yo fè kòmsi yo pa janm te Ayiti, ou konprann? Yo pa vle fè manje kan yo vin isit, bagay sa. Tankou men, manman m leve m. Manman m montre m kijan pou m fè manje. M konn fè manje, m lave asyèt, m lave rad mwen. M pase rad mwen, ou konprann? Epi, m rantre nan militè la, nan Marines, bagay sa yo. Gen de seri de nèg ki pa menm ka lave, ki pa menm ka pase rad yo menm. Gen nèg ki pa konn fè manje, sa m pa blame yo, men, yo, li pa fè bèl. So, moral la, se ke si w pral nan relationship avèk yon moun, chèche konnen ki jan de moun li ye. Paske, monchè, yeah, lè w twò nice avè yo, yo panse w pa ka ale nenpòt lè w vle. Yeah, right.